Bonjou, bonswa, team Géraldine Mathieu. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon videyo pou nou kote ke m pral pale nou de reyaksyon sou kèk videyo yo fè sou Eliante Matelier. Sa m pa renmen lè yo di. Ok, jis avan m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la e chak grenn moun tou ki pral abòne. Pa bliye peze ti klòch lan pou lè m lage yon videyo ou kapab prezan nan videyo mwen yo. Ok, reyaksyon m sou kèk videyo m toujou jwenn ke y ap di, e sa mwen toujou pa renmen, m pa dakò ansanm avèk moun yo, se lè yo ap di Eliante ap bay rès perik. M pa fin asepte avèk sa, pou ki rezon? Paske m ap swiv yon chanèl ki se Machann Zen Ayiti, pou desann nan la l ap fè kado 1000 dola chak, l ap fè 20 moun kado 50 dola. Chak grenn yo kado 50 dola, sela vle di l ap fè 1000 dola ameriken. Mwen gentan regle. Èske sa k fè l fè? Se pa paske pou l fè fan li kontan, menm jan li wè fan yo renmen l, li vle fè kè yo kontan, li jis fè yon jès, anben se menm jan pou Eliante tou. Yon fwa ke li wè fan yo renmen l, li fè yon jès. Menm pou ou k ap fè videyo de kòmsi k ap di respè bay sa yo, menm ou menm tou, ou gen dwa di konsa, bon m pa ka bay perik, m pa ka bay sa. Epi tou, ou jis fè fan ou kado kèk ti minit e ki ap itil yo, e yo y ap byen kontan resevwa l. E menm jan an tou, depi fan ou renmen w tou, yo p ap asepte yon lòt moun kòmsi di yon bagay ke yo pa renmen. Nou konn Ayisyen depi yo pa renmen bagay lan, yo jis ap voye pye. Konprann sa m di nou an? Pa kite twòp kòlè monte nou pou se sa nou ap di. Sa vin fè nou sanble ke kòmsi si lè nou ba yon moun yon bagay, nou repwoche moun nan aprè, kòmsi n ap fè fan nou yo santi ke si nou ta fè yon giveaway aprè sa nou kapab fè yon videyo pou n ap di, oh m konn bay sa, m konn bay sa. Konprann sa m vle di nou an, se mesaj sa m te vle fè pase. Mwen espere ke nou te enjoy nan ti videyo sa. Mwen pa fè l kòmsi pou moun vin lapide m anba l, jis mwen ba nou yon reyalite. Si nou vle pran l, n a pran l, paske m vrèman pa apresye lè y ap di sa. Paske e pa sèlman Eliante kòm youtubè mwen wè ki konn fè giveaway, ki bay kòb, ki bay perik, ki bay, gen lòt moun ki konn bay li tou, ni nan lòt nasyon. Paske m ap swiv yon ti dam ki m kwè li se afrikèn, ki se Lawson Penola. Li gen yon kòmsi yon konkou li fè chak semèn mwen kwè, yon moun gen yon perik.